Julie, m pa konn sa m ka di de tifi sa. Tifi sa, depi lontan m konn Julie. M konnen li nan paj mwen, l ap ekri m nan WhatsApp, l ap voye foto, l ap fè tout, m konnen l. Tifi sa, se yon bon tifi li ye menn. Yon bon ti, ou ka wè l, ou ka wè se yon bon moun li ye. Ou ka wè l. So nèg yo, silvouplè, men tifi a antre nan yon bagay kòmsi li vin popular. Julie te la depi lontan. Depi lontan la ou wè paj li, ou wè sa l di, li te dèyè fè yon gwo bagay avèk lavi l. Ou konprann? Si w pa sipòte moun, yon moun se biznis pa w. Men, pa kraze moun nan poutèt y ap fè sa y ap fè a jan y ap fè l la. Ou konprann? Tifi a fè sa l ap fè a frè m, l ap moutre, ou konprann? Yo mete videyo l, nou gade l kankou n ap debagey fanm nan, n ap kraze fanm nan. Nou pa gen pou n fè sa dan. Si yon gason t ap fè bagay sa yo, nou pa t ap di anyen. Ou konprann? So kite Julie, sè m, kontinye fè sa w ap fè. Ou gen yon gwo dyòl nan bouda w. Ou konprann, Ayisyèn ou ye, ou bèl. Fè sa w, fè kòb ou jan w ka fè l la. Pa gen moun ki sipoze ap jije w, cheri. Ou konprann, m konnen w depi lontan. Ou konn bagay yo. Ou konn bagay yo, ou konprann? So, ben, m ap jis di w kontinye fè sa w ap fè a. Si videyo, l ap taye moun, l ap fè a bouzen, oh. W ap pale de Julie, e madanm ou t ap pran bwa chak jou al travay la. E madanm ou t ap souse grenn ap bwè pitit chak jou. Al gade fanm sa a, pa gade tifi a. Tifi a, si w pa renmen l, ou pa renmen l. But ou pa gen pou w ap pale moun mal. E sa m ap di w. Si w pa gen anyen pou di bon avèk dyòl ou, pa di anyen. Fanm nan e chèche l ap chèche, l ap travay, li vin popilè. Nou menm ki fè l popilè, l ap fè chante l, li vin, m kòmande l. M kòmande l. M renmen, la, kontinye fè sa w ap fè a, cheri. Ou ka fè l menm jan. Lè gason bouzen, tout moun pale a, tout moun se yon bon bagay li ye. Lè yon gason ap fè sa l ap fè a. But lè fanm fè l, fò n gate l, fò n pale l mal. Nou pa gen pou n fè bagay sa yo, tande. Kite tifi a fè sa l ap fè a. Ou konprann? Si koko l gwo, koko l gwo. Si djòl li gwo, djòl li gwo. Si w pa renmen l, pa gade l. Ou konprann? So, Julie, kontinye fè sa w ap fè a, tande, cheri. Ou konprann? Nèg mwen, G-shit, kontinye liche bouda w. Liche bouda fanm ou, liche bouda tout bagay. Paske m di w, ede yo ede w. Ede yo ede w. Tande papa nan videyo sa. M wè videyo a, ede yo ede w. Ou konprann? Gen yon bann fanm t ap pwopoze, ah, misye ap liche kaka, ap liche, e pa sa, dan yo fanm renmen bagay konsa, tande papa. Gen de fanm, depi yon nèg fè bagay sa yo pou li, li pa menm jan ankò, non. Li p ap janm ka taye a yon lòt nèg, li p ap janm ka feel satisfè. Li bezwen yon nèg kankou w. Li bezwen yon nèg kankou w t ap liche bouda, t ap fè tout bagay, leve pye l anlè, ap kraze bòbòt la, ap fè l voye menm 50 fwa pa jou. E sa fanm renmen tande, frè m. M ap di w sa. Nèg ki moute sou yon fanm ap fè 2 minit, 5 minit ap voye. Nèg ti pijon ankò, t ap bay 2 minit, 5 minit. Ou panse e moun ki renmen, e moun konsa y ap peye bil ou? Gen yon bann fanm ki peye bil nèg. Yo ede nèg peye bil, yo ede nèg achte machin. Fanm p ap janm ede w peye anyen pou ou si w p ap kraze bòbòt la. Si yo pa renmen sèks ou. Ou konprann? Yo p ap janm fè sa pou ou. Y ap pran nan men w, yo p ap janm ba w. Depi yon fanm, ou wè yon fanm di, ay, sa w ap manje jodi a, cheri? Oh, ou gen bil? M vle peye bil telefòn ou. E paske ou kraze bòbòt la. Si tu pa kraze bòbòt, tu p ap gen anyen nan men fanm. Tu p ap janm pwofite anyen nan men fanm si tu pa kraze bòbòt la. Ou bezwen bòbòt la, lè bòbòt la ap panse de ou, ou bezwen bòbòt la ap di, ah, kote Chen Fresh, mesye, Chen Fresh, se l ap rele m jodi a. Ou konprann? Gen de nèg nan lavi sa. Gon nèg t ap rele yon fanm, fanm la ap gade telefòn li, l ap di, ah, m okipe, ah. Misye toujou ap rele fucking telefòn mwen, al fè yon bagay, tande. Epi gon lòt nèg, papa, nèg ki kraze bòbòt la. Lè l rele telefòn fanm sa, men kòman l pran telefòn. Alo, alo, cheri, kisa sa gen, kote w ye la, e de ou m t ap panse la, ou menm m ta pral rele la, wi. Paske w kraze bòbòt la, yo konnen w pa nan rans ou menm. Ou pa nan rans, se yon djòb li ye pou ou menm. Lè w antre anndan fanm sa, papa, se yon djòb li ye. E pa nan rans. E pa nan rans. Lè w kite l, li sipoze pa dòmi pou 3 jou. E moun konsa fanm renmen, tande papa. Lè w fin taye bòbòt sa, l pa panse de ankenn lòt nèg. L ap panse de ou pou 3 jou, l pa dòmi, l ap panse de ou. Se jwe m ap jwe da. M ap pale avè nou pou nou ka konprann da. Pa rayi moun. Ou konprann? Pa rayi moun pou sa yo genyen, pou sa yo pa genyen, dawg. Pou sa w pa genyen. Pa rayi moun. Se bon, sa k pou ou ap toujou pou ou.